Bonswa tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Ou sou chanèl sa Haitian Creole. Ou menm ki fèk abòne, n ap di w byenvni e mèsi paske ou abòne avèk nou. Mèsi avèk ou menm ki te toujou sou chanèl la avèk nou, ou p ap regrèt. Ou menm ki fèk vini sou chanèl sa, ou sou chanèl Sayoud Haitian Creole. E avan ou gad videyo sa, m ta renmen pou ou abòne avèk chanèl la, ou menm k ap gad videyo a ki poko abòne. E pandan w ap gad videyo a, ba nou yon like si w like videyo a. M espere w ap renmen videyo a, ba nou yon like silvouplè. Pa gade videyo a san w pa like. E pa gade san ou pa fè yon kòmantè. Kòmantè yo vrèman enpòtan pou nou. Ou ka ajoute yon bagay nou pa di e di nou kisa ou panse de videyo nou lage a. Kòmantè yo ap vrèman, vrèman itil nou. E abòne, abòne avèk chanèl lan silvouplè, sa ap fè m anpil plezi. So, videyo mwen pou nou pou jodi an. Jodi an m pa pote istwa pou nou. Se pa chak tan m pote istwa, ok? Jodi an, videyo mwen pote pou nou an, se jis yon ti konsèy. Yon ti konsèy sou aparans. Nou menm k ap gade moun sou aparans, espesyalman pou Ayisyen yo. Paske se avèk Ayisyen mwen an afè la. Ok? Pa gade moun sou aparans. Sitou, sitou pou nou menm, nou menm, mwen menm, ou menm, nou tout nèt, Ayisyen yo, nou renmen gade moun sou aparans e ki pa bon pou nou. Li pa bon pou nou ditou. Gade moun sou aparans ka koz, ka koz anpil bagay e menm koz ou mouri lè w gade moun sou aparans. Pafwa, moun nan ka nan yon nesesite, se ou menm ki nan plas pou ou te ka kòmsi ede moun sa. Se ou menm ki te ka nan plas pou fè l. Men akoz ou gade moun sa sou aparans, ou jis inyore sa. Inyore sa, malè ka rive moun nan e menm arive pèdi lavi l. Akoz ou gade moun sou aparans. Ban m pran egzanp avèk nou. Pa egzanp, Ayisyen. Ayisyen, depi cheve w kòmanse blanch, Ayisyen gade w sou aparans. Kòmsi pou Ayisyen, pinga w granmoun. Pinga w granmoun. Depi w granmoun, Ayisyen gade w sou aparans. Depi w granmoun, Ayisyen di w lougawou. Se mantalite Ayisyen sa. Tèlman yo gade moun sou aparans. M p ap pale kòmsi, m p ap pale avèk yon lòt gwoup moun kòmsi m p ap met tèt mwen ladan l tou. Ayisyen an jeneral, an jeneral, yo renmen gade moun sou aparans. E se menm pwoblèm aparans sa ki fè Ayisyen pa ka ini tèt yo ansanm. Se menm pwoblèm aparans sa. Aparans la vin fè yo divize. Ayisyen divize tèt yo akoz de yon aparans. Gade moun sou aparans. Si pa egzanp, kòmsi ban m pran egzanp la sou tèt mwen. M gen dwa chita la, epi m wè gen yon moun ki aje ki vin parèt, kòmsi l ap vin chita kote m nan. M te gentan santi fò moun nan pa te ka chita kote m nan, se yon derespektan moun nan fè akoz li vin chita kote m nan. Kòmsi moun nan, kòmsi li pa diy pou l chita kote m nan. M gade moun nan sou aparans poutèt sa. Depi Ayisyen wè kòmsi yon gason li gen cheve nan tèt li, li pa bezwen konn kisa w ye. Wi, genyen nan yo ki gen cheve ki sa vrèman vre. Men depi Ayisyen wè kòmsi ou gen cheve nan tèt ou, Ayisyen an pran w pou yon pakèt bagay. Li pran w pou yon pakèt bagay. Ayisyen yo renmen imajine, kòmsi yo renmen imajine moun. Ayisyen an ka wè w la konsa, pandan w kanpe konsa, san ke moun nan kòmsi li wè w premyè fwa. Premyè fwa l wè w, li gentan imajine men ki moun ou ye, men ki moun entèl ye, men ki moun entèl ye. San ke w pa konn moun nan. Ou jis rete ou imajine moun nan. Pou egzanp, m t ap pran. Pa egzanp, ou gen dwa wè moun nan lakay li. Epi, ou wè swa yon ti granmoun, swa yon ti granmoun. M ap pran egzanp la sou ti granmoun nan paske yo plis fè ti granmoun yo sa, yo plis renmen gade ti granmoun yo sou aparans sitou. Ou gen dwa wè yon ti granmoun, kòmsi ti granmoun nan bezwen yon ti dlo. Li bezwen yon ti dlo. E nan moman sa, se ti dlo sa ki te ka sove moun nan. Akoz, kòmsi moun nan se yon ti granmoun li ye, ou santi ou pa te ka ba l bwè nan menm, like, yo fè sa pou jèn yo tou, yo fè sa, gen moun ki fè lòt moun sa tou. Ou santi kòmsi moun nan pa ka bwè nan gode w, moun nan pa ka vin devan pòt ou, dlo moun nan mande w la se yon derespektan l fè w, moun nan pa ka pa bo w, ou santi w nève poutèt sa. Tèlman ou gade moun nan sou aparans kòmsi li pa menm avè w. Non, li pa bon. Se youn nan pi pi gwo pwoblèm, pi pi gwo pwoblèm Ayisyen genyen. Yo renmen gade moun sou aparans. Mwen, nan lekòl mwen, m fè fas avèk anpil lòt nasyon. W ap wè Spanish lan, Chinese, Brezilyen, Ajanten, tout lòt nasyon yo. W ap wè depi kòmsi ou fèk parèt la, yo toujou ap di w, ay, ki kote w soti, bagay. Bon, si w ta sot menm kote avèk yo menm, y ap mande w nan ki zòn ou soti, bagay, y ap fè konesans. Like, gen Ayisyen ki fè l tou, gen Ayisyen lè w fèk parèt, yo toujou ap di, ki kote w soti nan Ayiti an, bagay. Men, gen anpil nan yo tou, paske m p ap pale de kote ki negatif lan sèlman. Men gen anpil nan yo tou, si pa egzanp, Ayisyen an la, li wè w, li wè w fèk parèt, li gade w, epi moun nan te gentan pa ka chita wi, moun nan te gentan pa ka chita, l ap monte l sou ou, kòmsi ou pa anyen, kòmsi ou pa anyen. Ayisyen an santi l pa te ka pale avè w. Ou wè Ayisyen, laplipa nan yo, avan yo zanmi avè w, kòmsi fò w imilye w avan, gade w sou aparans avan. Anpil Ayisyen, mwen anpil ki fè sa. Avan yo zanmi avè w, fòk lè yo te wè w, pou yo gade w sou aparans, pou yo imilye w avan. Li pa bon konsa. Se sa k fè peyi nou an, peyi nou an Ayiti, se youn nan pwoblèm li genyen. Paske depi w ap gade moun nan sou aparans, kòmsi w ap souzestime moun nan, p ap gen linyon. P ap gen linyon. Fòk nou gen sa yo pou nou mete tèt nou ansanm pou peyi an li menm li mache. Se yon move, move, move bagay lè w gade moun sou aparans. Ou konn kilè Ayisyen mete tèt yo ansanm, kòmsi pou yo pa gade moun sou aparans, pou yo fòse gen kè pou yo pa gade moun sou aparans, se lè yo nan ka. Depi Ayisyen nan ka, li pa gade moun sou aparans. Depi Ayisyen nan ka, li pa gade moun sou aparans. Pa egzanp, 12 janvye, lè 12 janvye pase, Ayisyen ki te gen bèl kay, gwo tonton kay, tout nèt vin lonje kò on sèl kote. Ni moun ou t ap souzestime, ni moun kòmsi ou te gade pou on pakèt bagay, nou tout nèt nan on sèl kote. La gen linyon. Sa vin fè m santi kòmsi Ayiti se on peyi. Waw! Kòmsi Ayisyen, m p ap di Ayiti non. Ayisyen se yon pèp kòmsi se detanzantan pou bagay ta pase nan peyi a. Detanzantan pou l ap pase nan peyi a. Jis pou yo gen tèt ansanm paske peyi a gen pwoblèm tèt ansanm. E se menm gade moun sou aparans sa ki fè nou pa ka gen tèt ansanm. Men kou peyi an li menm, li gen yon pwoblèm, kòmsi li gen yon pwoblèm pou peyi an an boulvès, ou wè tout moun nèt mete tèt yo ansanm. Sa vin fè m santi se pa mete Ayisyen pa te ka mete tèt yo ansanm. Ayisyen ka mete tèt yo ansanm. Yo kapab. A pa nou konnen lè nou gen ka, lè nou nan pwoblèm pou nou mete tèt nou ansanm. Lè nou nan pwoblèm pou nou pa konnen moun ki gen lajan a moun ki pa gen lajan. Pou nou chita menm kote avè nou. A pa nou konn sa? Men nou ka konnen tou, fò nou toujou kòmsi gade moun tankou moun, tout moun se moun. Gen de Ayisyen, depi imedyatman ou pa ka abiye menm jan avèk yo, yo p ap chita kote w, yo p ap pale avè w. Imedyatman ou pa ka penyen avèk yon bagay kòmsi ki pi chè pase yo oubyen ki nan menm tarif avèk yo, yo pa ka zanmi w. Yo pa ka zanmi w. Ayisyen renmen gade moun. Nou menm Ayisyen, nou renmen gade moun sou aparans twòp. Twòp. Fè yon ti diminye ladan l. Fè yon ti diminye ladan l. Chanjman nou ka fè l. Se chanjman l ap kòmanse sou mwen. W ap fè l, epi nou tout nèt n ap vin chanje. Mete tèt nou ansanm. Sispann gade moun sou aparans. Gade moun sou aparans lan p ap mennen nou ankenn kote. Ankenn kote. Lè nou chita n ap plede gade moun sou aparans konsa, se wè n ap wè lòt peyi yo devlope. N ap toujou di blan ap fè peyi pa nou pase mizè, bagay sa yo, men nou menm tou, nou kokobe, nou kokobe nan lespri nou. Nou pa janm kòmsi devlope. E nou kapab vre, nou kapab. Ayisyen se kòmsi se yon timoun. Ki konnen l ap fè sa li konnen l pa bon. Li konn sa l ap fè a pa bon. Apa lè, apa lè 12 janvye nou te ini tèt nou ansanm, nou pa t gade moun sou aparans. Lè 12 janvye tout moun nèt di o wi, tout moun nèt se moun, bagay, tout moun ap chanje konplètman. Epi apre sa nou retounen menm jan ankò. Poukisa lè 12 janvye nou te met tèt nou ansanm? Paske nou konnen gade moun sou aparans lan pap bon. Paske nou konnen divizyon an pap bon pou nou. Nou mete tèt nou ansanm. Men poukisa nou pa ka kenbe l konsa? Ayisyen konpòte tèt yo kòmsi yo se yon timoun piti. Ayisyen se yon timoun. Kòmsi nou mete Ayisyen an jeneral. Nou pran Ayisyen pou yon sèl moun. Kòmsi Ayisyen se pèp Ayisyen se yon timoun. Li konnen l ap fè sa. Gen de timoun y ap fè yon bagay ki pa bon. Yo konnen sa y ap fè a pa bon. Y ap fè yo fè l kanmenm. Fò yo fè l kanmenm. Enben se konsa nou menm, se konsa nou menm Ayisyen yo, nou fonksyone. Nou konnen gade moun sou aparans lan li pa bon. Nou konnen se pa yon bon bagay li ye. Nou konnen divizyon an pa bon pou nou, men nou just fè l pou nou pini tèt nou. Ayisyen ap pini tèt yo, yo pa konn, nou menm Ayisyen, ban m di sa, nou menm Ayisyen n ap pini tèt nou, nou pa konn se nou menm k ap pini tèt nou. Nou pa konn sa. Enben, konsèy mwen pou nou, se sispann gade moun sou aparans. Tout moun se moun. Tout moun se moun. Nou respire menm jan. Lè n ap dòmi nou tout fèmen zye nou. E lè nou leve nan dòmi nou tout nèt gen menm efè ki fèt nan nou. Sa vle di pa gon diferans. M vin remake kòmsi Ayisyen an se sèl lè l ap dòmi, l ap dòmi, lè l leve li panse tout moun menm jan avè l. Bon m gen enpresyon gen moun ki panse, ki panse menm lè y ap dòmi yo pa gen menm efè menm jan avèk tout moun. No. Nou tout nèt. Nou tout. Nou se moun. Nenpòt nasyon kit Ayisyen, nenpòt, nenpòt lòt kote a, Chinese, Brezilyen, Ajanten, Dominiken, nenpòt nasyon nou ye an, nou tout nèt se moun. An nou viv tankou moun. Sispann gade moun sou aparans. Pa gade moun sou aparans, paske aparans lan li pap itil nou anyen ke divizyon. E se aparans la ki pral mennen divizyon, e se divizyon an ki pral fè peyi nou an li menm li bloke. W ap wè, lè w ap gade la, lè w ap gade isit Ozetazini, w ap wè, wè Spanish yo, se youn, kòmsi daprè mwen, se youn nan nasyon ki mete tèt yo ansanm plis, Spanish yo. Yo mete tèt yo ansanm. Ya, w ap jwenn genyen, w ap jwenn genyen, paske ou p ap janm fin jwenn tout moun nèt menm jan. Men yo ini tèt yo anpil, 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 anpil. W ap wè kote Ayisyen an la li menm, Ayisyen an li p ap yon kote. Kòmsi pou l pa eklate. Eklate nan sans pou l ap fè detay. Men w ap wè lòt nasyon yo, yo vini, yo mete tèt yo ansanm, mete tèt yo ansanm. Yo toujou, w wè lòt nasyon yo, yo toujou bay nasyon yo valè. Toujou bay nasyon yo valè. Men nou menm Ayisyen, poukisa nou pa ka fè l tou? Poukisa nou pa ka fè l tou? Lè w kwaze avèk yon Ayisyen, ou pa t bezwen konnen l. Ou pa t bezwen sot nan menm zòn avè l. Ou pa t bezwen kòmsi te konn wè moun sa yon jou menm. Men nou tout se Ayisyen. Depi nou kwaze ansanm, se yon fanmi nou ye. Nou tout Ayisyen nou se yon fanmi. Lè lòt nasyon yo kwaze ansanm, lòt nasyon yo kwaze ansanm, yo mete tèt yo ansanm, kòmsi yo fè tankou se yon fanmi. Men nou menm tou nou ka fè l. Se yon nasyon nou ye tou. Nou ka fè l. Nou ka fè l tou. So se konsèy sa yo m te pote pou nou. Retire sa yo rele gade moun sou aparans lan nan nou. Gade moun menm jan nan zye nou. Gade tout moun nèt menm jan nan zye nou. Sispann gade moun sou aparans. Sispann gade moun sou aparans. So se ti konsèy sa yo m te pote pou nou. M espere ke w ap mete yo an pratik. Mwen menm tou m ap mete yo an pratik. M p ap gade moun sou aparans. Paske nou konnen li pa bon. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. E pa bliye abòne avèk chanèl la. Sipòte m avèk chanèl la. Konsa m ap pote plis videyo pou nou. Mèsi. N ap kwaze nan lòt videyo. Bye.